Salut la team, salut l'équipe, j'espère que vous allez bien. Se avèk anpil plezi ke m antre lakay ou jodi a pou m kapab prezante w pwen denfòmasyon sa a. N ap mande w pou kapab abone avèk chanèl YouTube la, Radio Synergie Tube. Konsa, ou p ap rate ankenn nouvèl piblikasyon. Non pa m se Kader le Métronome. Jodi a nou pral pale de foutbòl, nou pral pale de foutbòl ayisyen avèk sitou la Fédération Haïtienne de Football. Depi kèlke semèn, medam mesye, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la ap fè fas avèk anpil pwoblèm dòd administratif. Pwoblèm ki vini swit a sispansyon a vi Dadou Jean Bart nan tout aktivite ki lye a foutbòl. N ap raple w ke Dadou Jean Bart se ansyen prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, kote l te pase prè de 2 deseni nan tèt foutbòl ayisyen an. Dadou Jean Bart bani de fason avi pa la fifa pou l pa patisipe nan ankenn aksyon ankò nan kenn aktivite ki lye a foutbòl pa rapò a enplikasyon l nan kesyon zak sou minè, sètadi abi seksyèl sou minè. Se dezòmè ofisyèl, medam mesye, la Fédération Internationale de Football Association, fifa, rann piblik non moun ki pral fè pati de komite de nòmalizasyon ki pral gen pou misyon dirije foutbòl ayisyen an pandan 2 ane ki ap vin la. Yon komite de nòmalizasyon ki gen nan tèt li Madam Michaelle Jean ke nou tout konnen l ki se ansyèn gouvènè jeneral peyi Kanada. Yon komite de nòmalizasyon ki konpoze de 4 manm e ki pral gen yon loud misyon pou kapab dirije foutbòl la nan sitou nan kesyon ki gen rapò avèk òganizasyon eleksyon. Men 4 non moun ki pral dirije ou ankò ki fè pati de komite de nòmalizasyon Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. N ap genyen nan tèt li Madam Michaelle Jean kòm prezidant, Madam Monique André kòm vis prezidant, n ap genyen Maître Jacques Lethan kòm manm e Maître Yvon Sévère kòm manm. Il faut dire que la FIFA presize e l klè sou sa ke pa gen ankenn manm ki fè pati de komite de nòmalizasyon sa k ap gen opòtinite pou poze kandida ou ankò pou fè pati de ankenn lis pou vin dirije foutbòl la nan jou ki ap vin la. E ke manda komite de nòmalizasyon an l ap fini le 30 novanm 2022. E komite sa li ap genyen pou misyon, dans un premier temps, gérer les affaires courantes de la fédération, organiser les élections d'un nouveau comité en élaborant un nouveau statut, assurer une bonne gestion des questions financières en transition avec la nouvelle équipe. Se yon bon bagay, se yon bèl bagay. M panse ke se yon bèl desizyon ke fifa pran, menm si nou konnen ke gen anpil moun ki p ap fòseman dakò, sitou nou konnen ke madam Michaelle Jean li pa t fòseman fè pati de foutbòl, li pa t enplike l nan kesyon foutbòl an Ayiti, ni de prè, ni de lwen. Anpil moun ap di poukisa fifa se chwa sa l fè. Nou ka di, dans un premier temps, chwa li parèt yon chwa diplomatik, li parèt yon chwa politik nan sans pou fifa kapab lave imaj foutbòl ayisyen an. Paske kisa k rive? Aprè tout sa Dadou Jean Bart fin fè nan foutbòl ayisyen an pandan 2 deseni, kote kesyon akizasyon de vyòl peze sou foutbòl la, se nòmal pou fifa chache yon moun ki ap ka redore imaj foutbòl la. Donk, Madam Michaelle Jean, m panse ke li mye plase jisteman pou kapab jere kesyon sa a, sitou pa rapò avèk pòs ke l konn abitye okipe dan le tan. Ansyèn gouvènè Kanada, prezidant de la Francophonie. Donk se yon moun ki trè trè respekte atravè lemond e se yon moun ki gen anpil kontak nan mond la e m panse ke li non sèlman gen konpetans, m panse se meyè moun ki sitou pral, ki mye plase jisteman pou kapab jere kesyon sa a, kesyon Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la ki sòti nan yon kriz e ki sòti nan yon vrèman yon pakèt pwoblèm avèk ansyen prezidan l Dadou Jean Bart ke yo akize de abi seksyèl sou timoun. Donk, Madam Michaelle Jean se alafwa. un choix par rapport à ses compétences, mais c'est aussi un choix par rapport à ce qu'elle représente, son image. Donc, Madame Michaëlle Jean, pour moi, c'est peut-être la personne la mieux placée pour redorer le blason de la fédération, encore du football haïtien. Madam Monique André, ki se yon moun ki pase de prezantasyon nan kesyon foutbòl an Ayiti e ki trè koni nan milye a. Li konn foutbòl ayisyen an byen paske li te toujou nan aktivite ki lye avèk foutbòl, li te toujou fè pati de ekip ankò de Fédération Haïtienne de Football la. Nou konnen enplikasyon l nan kesyon foutbòl, donk il y a pas à sortir de là. Li petèt se moun ki plis konn foutbòl ayisyen an, li moun nan, anfèt nan komite sa byen si, ki moun ki plis konnen foutbòl ayisyen. Nou genyen lòt manm yo ki se des hommes de droit, ki se de moun ki enplike nan kesyon dwa moun, e de moun ki pral sitou pote yon rega pa rapò avèk sa yo ye o nivo de dwa imen, e sitou nou konnen ke pwoblèm federasyon ayisyèn nan avèk Dadou Jean Bart, se te kesyon bagay vyòl, e kote yo t ap vyole timoun. Donk sa li vrèman pa t yon imaj ki te pozitif pou Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la, ankò pou foutbòl ayisyen an a lechèl entènasyonal. Donk jan n te di a, moun sa yo pral gen pou misyon pou non sèlman òganize eleksyon, men estriktire e mete an plas yon nouvo estati, yon nouvo komite, e mete bagay yo dan lòd, paske selon sa n ka konprann, donk Dadou Jean Bart, li te, nou ka di ke li kreye anpil dezòd nan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. Donk fòk definitivman yo pase etap sa a, fòk yo pase paj Dadou Jean Bart la pou une fois pour toutes, pou sa pa janm repwodui ankò. Nou espere ke tout bagay pral byen pase pou le football haïtien, paske foutbòl ayisyen an, se kanmenm imaj peyi Dayiti atravè lentènasyonal. Nou espere ke dirijan yo, moun ki nan komite de nòmalizasyon yo, pral fè yon travay ki ase serye, dans la sérénité, dans la fraternité. Nou konnen Madam Michaëlle Jean, elle est d'origine haïtienne, elle est née en Haïti. Donk, yo pral fè l pour l'amour du pays, pou yon fason, pou nou kapab, une fois pour toutes, soti nan vag de kòripsyon sa ki ap kraze peyi a. Nou espere ke foutbòl la pral yon imaj a lechèl entènasyonal pou n di ke definitivman nou kapab fè yon lòt bagay nan mond la. Non sèlman o nivo de foutbòl, men atravè peyi a. Medam, mesye, mèsi. Se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a. Non pa m se Kader le Métronome. Abone avèk chanèl YouTube la. Mèsi tout moun. Baw!